Pèp mwen an ap fini paske li pa konnen mwen. Prèt yo voye tou sa mwen te montre yo jete. Se konsa mwen menm tou, mwen p ap rekonèt yo pou prèt mwen ankò. Yo voye tou sa mwen menm, Bondye yo a, mwen te montre yo a jete. Mwen menm tou, m ap voye pitit yo jete. Ebyen, frè m ak sè m yo, nou salye w nan non Jezi, presye Sovè. Nou pral fè yon ti koze ansanm, e ki p ap twò long konsènan legliz Sèpan. Ebyen, daprè yon videyo nou genyen yon zanmi nou, yon konfrè nou te pataje avèk nou sou kesyon legliz sèpan, e nou t ap gade videyo sa a avèk anpil tristès. E kote nou wè vrèman pèp Bondye a l ap mouri fòt de konesans. E se sa k fè mwen menm avèk ou menm, mwen menm, ou menm, lòt yo ki gen chans ki rekonèt Bondye kòm sovè pèsonèl nou e ki konnen le vrè Dye k ap sèvi Bondye ki fidèl la, ann nou kenbe fèm tande frè m ak sè m yo. Ann nou kenbe fèm. Ann nou kenbe fèm jiskaske Kris retounen. Ebyen frè m ak sè m yo, aprè ke nou te fin gade videyo sa, e nou te santi pou n al chèche konnen sa k ap pase konsa. Men pou nou menm, nou te panse se te yon bagay ki te fèt yè oubyen jodi a. Ebyen, afè legliz sèpan sa, li pral gen syèk nan mond lan. E sitou, yo fè w konnen, atravè Lèzetazini, gen anpil legliz ki adore avèk koulèv. E nou ta pral dekouvri nan dokiman sa ke nou t ap li an, yon pastè ki rele George Hensley. George Hensley sa a, nan lèzane 1910, ki fè konnen ke daprè revelasyon e li resevwa lòd e de la pa Bondye li menm pou l kapab sèvi avèk koulèv. Sa vle di ke li resevwa lòd de la pa de Dye pou l sèvi avèk koulèv. E li fè konnen a menm koulèv sa a, li kapab geri maladi, koulèv sa a ka fè anpil bagay pou li menm. E sa pa anpeche l pou l sèvi avèk koulèv anndan legliz li. E mwen menm avèk ou, mwen menm avèk ou ki deja konnen senbòl koulèv, e ki sa l vle di, ki sa l sinifi, ki se Satan. Ebyen frè m ak sè m yo, nou te santi ke fòk nou kapab li toujou dokiman malgre nou pap ka ba w tout lè detay men ti sa ke nou ap pataje avèk ou a nou swete ou menm tou ou ka pataje l avèk yon lòt sè w yon lòt frè w pou l kapab pran prekosyon avèk pastè o koulèv yo predikatè koulèv yo adoratris adoratè koulèv yo ebyen frè m ak sè m yo daprè yon sant ki fè konnen ke Atravè eksperyans koulèv adorasyon sa prèch sa yo, yo fè konnen nan ane 1919, epi yo fè konnen ke chak ane gen 350 a 400 moun ki mouri avèk bagay kesyon adore avèk koulèv. E ta pwal genyen yon sèvitè li menm e ki te pran larelèv papa l ki mouri nan menm sikonstans sa, adore avèk koulèv. Ebyen sèvitè sa li menm li te vin viktim avèk koulèv sa ki te mòde l. Men li pa t mouri. Men kote madanm li li menm te trè pè pou li. Madanm li te vrèman e frikat paske li di papa misye mouri nan sitiyasyon sa. E a chak fwa lè y ap adore nan legliz la, li gade mari l ki pral rale koulèv nan bwat, sèpan nan bwat, li santi l pè pou mari a. Ebyen, mari a te fè madanm nan konnen ke travay Bondye a avan tout bagay, li pa gen pwoblèm menm si l mouri, l ap mouri nan travay Bondye a pou laglwa de Dye. Li pa t tande madanm nan. Frè m ak sè m yo, gason yo konsa, yo pa renmen tande fi yo ditou. Gason yo pa renmen pran konsèy fi yo. M pa konn si se paske depi lè a Èv te fin sedwi Adan nan jaden Edenn nan, ebyen gason yo pa fè pawòl medam yo konfyans. E si madanm ou di w yon bagay, ou pa fè l konfyans, ou ka al kot Bondye. Ebyen frè m ak sè m yo, l pa t tande madanm nan, ebyen se konsa koulèv sa te mòde l. E l te arive ale lopital. Lè l ale lopital, ebyen daprè rezilta medsen yo, yo fè konnen misye p ap janm moun li te ye avan. Li p ap janm moun li te ye avan paske koulèv la mòde l. Ebyen kisa nou vle di w, nou p ap di w twòp bagay, twòp detay. Ou menm ki se kretyen k ap sèvi Bondye, veye kote w ap antre, enhen, veye kote w pral pot tèt ou. Epi ou menm k ap sèvi Bondye, mande Senyè a don de disèneman. Mande Senyè a pou zye w kapab ouvri plis pou w wè plis, pou w wè pi klè, pou w kapab sèvi l fidèlman. Paske frè m ak sè m yo, se pa tout tanp non. Ou tande yo di w legliz, legliz k ap adore Bondye vre non. Se sa nou te pote pou ou. Babay. Bondye beni w.